kò nou non. Son vye vye rèv la wi tati. Ou sot fè yon vye rèv, ki vye rèv ou fè la? Depi w wè vant nou plen konsa nou toujou fè vye rèv. M konn sa. Ya vre? E silvouplè, al achte yon bagay pou mwen deyò la silvouplè. Ah, tati, ou di m pa voye m non. Paske m sot fè yon vye rèv la, m pa soti. Kòman lide w pa voye w sot fè yon vye rèv la? Fè m konprann ou non. Sa vle di nou nan kay la n pa ka rann moun okenn sèvis? E pa sa tati, ou pa konn di m fè bagay pou mwen m pa fè. Se jodi a m di w lide m pa pèmèt mwen soti, E ki vye rèv ou fè la menm? Ki vye rèv li ye la? M wè se de moun, se de moun ki rale zam sou mwen pou yo fiziye m. Paske mwen menm depi m fè yon rèv li konn soti an reyalite. Mete fè bouch la fè wè de moun ap fè. Mwen m pa, m pa. M pap ka pran sa nan m'en nou nan kay la non. M pap ka pran sa nan m'en nou nan kay la. Afè lè m voye w la w vin di w pap ka sòti. Kote de moun sa yo? E m ou an afè? E pa an afè tati. Ou konn panse ou gen zanmi epi ou konn panse ou pa gen ènmi epi ou gen ènmi wi. Mwen depi se mwen ki fè yon revelasyon sou tèt mwen, l ap sòti vre. Si se manman m fè ankò tou l ap bagay. Paske m konn abitye fè yon seri de rèv. Enben se de chwa l ye wi. Swa w al achte bagay la oubyen w kite kay la. Ah bon, bon m fè yon rèv m di m pap soti la. Ou fè yon rèv ou pap soti, sa w ap vin di m la? Ou pa bezwen rad la pou jete l, ou pa gen dwa pou di konsa pou bay li a. Wi manmi, ou amoureuse. Epi kote w jwenn sa konsa tou? Wi. Bon manmi, pou m gen yon rad m pa ka ba kouzin mwen li? M di non, se sa m di. Rad la fè byen pase mèvèy. Rose Lily, ou mèt kanpe w. E kote w jwenn li? E pa rantre Amoureuse. Pa rantre, pa rantre. Amoureuse. Wi manmi. Rad li ye, wi rad li ye. Bon, m pa wè, m pa wè fè an dèyè a pa. Ale dèyè. Vini. Bonswa. Oh. E ou fi sa pou tann dat sa m voye w nan mache w pa janm vini. Oh. Jis nan bouk m t ale wi sèktè. Jis nan bouk ou t ale? Ou pa t ban m lajan machin non, ou pa t ban m lajan moto. E pyè w poukisa pyè w la? Bon manmi! Se la, m ap pale, m ap pale ansanm ak moun. Men ni. Frekan, pa ansanm ak moun. M pa t ka rete. Ou pa t ka rete? Kounye a ou te jwenn kèk nèg nan wout la kounye a ou pa t ka rete. Mwen nan nèg, ou depi m pa nan nèg. Gade, mande ki laj ou depi m kite nèg. M pa konnen sa w ap di a non. Manman. Bon sa, manman m ap di bè. Oh, ki sa? Sa ke di konsa? Sa ke di konsa? Si li swa ale, men poukisa moun fè ta tire moun sa? Eh, silans! M ap soti nan mizè. Pa sa ke, mwen soti nan mizè. Ah, pou w ale, pou w ale. Manman, men se nan la pou m pran. Ah, men pran non, oh. Oh, rete sou la nan pye w. Pete janm mwen jodi. Ale, ale, dèyè. Ah, si li swa ale. Manman, m sot fè yon rèv, kounye a m wè se tankou mwen k ap pase yon kote, epi m wè de moun ap mache dèyè m, epi yon fi yon gason. Kounye a m wè yo rale zam sou mwen, yo tire. Men m pa gentan wè si m mouri nan rèv la. Sa k ap pale menm sèl la manmi? E pa e demwazèl Nana m sot voye deyò a pran m tande ò i fon rèv, i wè e de moun ki kidnape l ap bay yon pakèt koze m pa konn kote jwenn koze sa. Li ka fè yon rèv wi manman. Ki bay fè rèv sa? Kote l te fè rèv sa? M gentan voup. M leve, wi, kounye a la vwala m chita anndan, m fin fè rèv la, vwala m kouche sou kanape a la wi. Ou konnen ou toujou di depi nou lè m fon rèv li konn soti an reyalite. Kounye a la tati an m di konsa pou l voye m pou li. Kounye a m ap esplike m di m fon rèv, m pap ka achte bagay la, li fache. Ò ò ò ò si m pa ale se kay m bèy. Bon mezanmi. Bon fon rèv. Ou wè ou wè ou mouri nan rèv la. M pa gentan wè manman, se pou moun rale zam sou mwen. Epi yo depi w fon rèv ou reve nan rèv la, se Bondye ki ba w viktwa. Men ou pa ka di ou pa prale bèl sè. Di ou prale kòman ou fè di ou pa e si w gon bagay, e si w gon bagay nan wout la. M di sa, m di sa, m di. Bon manmi jan Larissa ap pyeje la li pa ka pè ale nan lari a? Kote Larissa pyeje a? Ebyen ou jan wap pale la ou pral achte l? Sa vle di manmi soti nan lari a yo tiye se sa kap bon se sa kap enpòtan. Èske sa fè yo te retire? Youn nan nou retire? Gadon misye. Ah ah bon se pa m te gen kè sansib. Kote kè sansib sa ye? M pa ka pale papa depi m pale nan kay la pa nou Eh eh demwazèl. Eh kanpe m pa vin m pa nou pa vin fè zen la non e nou pap manje pou mwen la. Mwen. Bèlsè, kote w vin la wi? Ou wè nou nan fanmi an nou, depi w wè nou fon rèv, n ap wè kanmenm, ou tande? Ou pa wè jodi, ou pa wè demen n ap wè. Si ou di w ap voye, di w pa prale. M pa wè rezon pou w chita w ap di se pou l ale. Voye sou bèl, e si w pa ale rive deyò aprè? Sa vle di vin vini pou bat mwen oubyen deyò pou mete m nan kay la? M pa vini pou m bat ou, m jis vin di w sa k pase a. Sa vle di, ban m di nou yon bagay, nou nan kay la, nou pa ka nou yon sèvis. Chak jou nou ban nou sèvis la wi. Ki chak jou? Chak jou ou pa bale, ou pa jete pison, ou pa fè bouch ou. E poukisa nou la? Anben nou fè, nou rann sèvis chak jou. Oh manmi! Okontrè, m pa bezwen konnen sa n ap di m la. M ba nou de chwa. Swa n al achte bagay la ban m oubyen nou kite kay la. Bon manmi, kay sa e papa m ki enfème wi. Silans silvouplè. Nou prefere kite. Ok manman, tout sa pa bezwen m ap ale. M prefere kite, i plen pon anba nan lari a. M pa te konn soti, men kounye a m wè pon, kilè sa m al nan mache de pon m wè la. Menm sa vle di sa pa pou fè Ebyen ale, ale al dòmi anba pon. Epi nou Antouka mwen la, nou swa te kite m wi. La, nou swa te kite m wi. An ale ou pa prale. Bon manmi sa w fè konsa? E sa w ap vin di m la talè m pa fè donasyon m di ke se de chwa ou pral ansanm ake yo. W ap kite kay la ansanm ake yo. Nou tout mèt ale wi. Nou pa pran moun sèvis nan kay la epi n ap vin pale koze. Bon kay sa e papa m ki te fèmen wi. Se pou yo kite kay la pou yo ban m viv. Ou pa viv? Wi, ou pa, moun sa yo twò lapès. Yo ki oksijèn w ap ekspire a manmi? M pa konnen sa w ap di la. E fè vit wi, fè vit, fè vit, fè vit. Fè vit poukisa? Zòn sa nou ye la, se nan zòn a manzè menm menm. Depi l soti, nou pap pa jwenn li. Se manzè t ap pran m de li a? Wi. E poukisa m ta vin kanpe la, ryen afè m ye menm. E kisa w ap fè? Depi m jwenn li, m ap pran l. Ou prale? M prefere fè tout jounen an kanpe la fò m jwenn manzè. Bon, m prale. E si m ta vwè manzè, kòman m ap fè pou l? Sa m ap fè? Avèk granmoun nou ye. Ok. M konnen w pa konn fè kou rate monchè. Pa gen cho non, pa gen. Mwen menm, m di sa deja. Swa yo kite kay la ban m, oubyen. Bon, bon, mache pa gen. An m pa pral. E, w ap achte yon bwat kònflakes pou timoun yo. Kisa nou bezwen? Ji tonmat. Mwen ansanm avèk Malta. Ok. Ale non. Kòb la, bon m pa gen kòb nan men. Yo pa t ale. E al ale. Bon, misye ba rive nan wout la kounye a. Ki sa k pral rive l? Epi ok. Ok, ou tande anyen p ap rive l. Ou konprann sa m di w la cheri? Dakò manmi. Anyen p ap rive l. L ap prale an byen, l ap tounen an byen. E menm ke te gen yon bagay. Poukisa w renmen yon ti fi sa nan kay la? M pa vle wè l. Manmi m renmen wè e kouzin mwen li ye. Wi, kote ki moun e kouzin ou an? Kote, sa m ap di sa, kote pa pou mwen. Ou menm tou, ou renmen tou? M pa tèlman renmen l. Ah, m pa ka wè l nan kay la. Leta ti. Alo, bonswa tati, m nan wout m ap vini wi. Wi, men fò di m kanpe yon kote, m wè kote a etranj pou mwen epi tou m bliye wout la. Wi, fò di mwen m kanpe bò kote frè Jak te rete a. Wi, an, ou mèt fè wout la tou dwat? Ebyen dakò. M ap vini. Dakò. Yon moun ap vini, wè si sa li. Manzè wi. Sa n ap fè? N ap tire l konsa? Non, m pa nan tire monchè, m ap pran wòch. Kòman tire a menm? Gen lè w pa sot di m, pa fè konsa. Woy! Ban m touye kaka non. Non! Kidnape w ap kidnape wi. Kòman kidnape? Men yon konsa. Alo tati, m ap rele w talè. Sa k gen la? M pa konnen, pandan konsa m wè m ap mache epi m resevwa yon kout wòch epi pye a m pèdi. Ou pa gen nimewo fanmi ou? Wi, m ap mouri. Tati m gen lakòz, tati m gen lakòz. Ranje m, ranje m. Ou pa gen nimewo fanmi ou la? Mete pou mwen. Tanou. Sa k rive Erika nou ye? Erika? Wi, li k manman m wi. Kouzin mwen wi, lakay li m prale la wi. Lakay mwen? Wi. M pa rekonèt ou non. Kouzin mwen e. E vre? Wi. Oh, ebyen, ann ale non. Oh. Oh, manman, ou pa chanje rad. Wi, mwen sòti, m ap sòti, wi. Bon, yo di Nana gon bagay pou di sòti, w ap di sòti. Nana gon bagay, kisa w ap di m la? Nana gon bagay. Sou mwen, sou mwen k fè l gon bagay la? M pa konnen sa Nana gen yo di w. Mwen di sòti, m ap sòti, m pa bezwen konn anyen de Nana w ap pale m nan. Kisa Nana gen? Li sou may. Moute, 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 moute. Malveyan. Bèl fason malveyan ye, konn sa k fèt la. Oh, sa nou gen la? Men sa m t ap di w la. M te di, men, m te di, m di w depi nou fè yon rèv nan fanmi nan, l ap rive. Men nou, men cha yo. Men cha yo. Men cha yo. Kòman men cha yo la? Èske m pa te di w pa te voye? M di w pa voye, ou pa voye. E kanpe, kanpe, kanpe. Nou voye, kanpe, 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 poko antre anndan lakay ou nan. E kounye a la, kote lòt moun yo t avè nou an? Di non. Kòman se ou m ta mande a? Bon, sa make nou te ye. Ay, banm yo, wi. Ay, bon, on pansman achte. On pansman achte. Men, ta, ti fi a di w pa prale. Ou di wi se pou l ale. Mwen di wi se pou l ale. E kisa w di m la? Lè pye kase, lè pye kase, sa vle di sou kote m pye kase? Kenbe kò, kenbe kò fi. Kenbe kò. Mechan yo. Mechan yo. Kòman mechan m ye a? E pou bay fin lòt mwen, mwen ki pa vle wè nou. Pou bay fin lòt, eben wi. Nou sa yon gwo moun. Gade m, gade m byen. Èske w te ka wè si sa te ka sanble m? M wè sa wi. Di m wè si ou wè. Wè si sa te ka sanble m? M wè pa, m wè pa sanble m. Vye granmoun ou nan vin di, pa m ka pale, m vin di. Ou bliye kote w te ye. Ou bliye kote w te ye sè. Kote m te ye? Ou bliye. Ki kote? Men si listwa kretyen w kote w ye a. Si listwa kretyen m kote m ye a. Ebyen wi tou nòmal si listwa kretyen m kote m ye a. Wi se poukisa li t ale lòt bò a epi te voye kòb ban m. E te ti moun e te ti moun te vini. Oh. Kanpe la, se sa m di, kanpe la. Bon, ben, mete l kouche, mete l kouche. Ki bon, mete l kouche a fanmi. E anndan ti moun la. Kouche sou kanapè a. M pa di w. Se ranjman. Se pa la, se ranjman. L ap kouche sou kanapè a. Ranjman. Oh, pye l kase, se mwen ki fè pye l kase, se mwen ki fè pye l kase. Se pa ou k te voye, se pa ou k te voye. Se mwen ki te voye. Anmwe! E pa vin fè bri anndan tèt kay mwen tande. Kote li fè bri a? Nan lè li fè bri a? Li pa vin fè bri anndan lakay m nan. Monchè, monchè, pa sa se mwen kouche avè nou. Monchè. Woy! Manman, pa mete yo deyò, pa mete yo deyò, pa mete yo deyò, pa mete yo deyò. Ban m pase, ou pa tande sa m di w? Nana. Sa Nati pral fè la? Nana, sa Nati ap fè la? Ann ale. Kite l. Kote n ap ale? Gen vye pon nan nenpòt bout pon nou pase n ap dòmi. Kite. Kite se pou l jwenn nou, e pou l pa atake nou, la. Ale, ale. Kounya sa w fè la? Kote w al dòmi la? Sa w fè la? Nan kouche ake tout moun. M pa te si leswa a make nou te. Sa w fè la? Sa w fè la? Di mwen sa w fè la. Ou wè sa m fè? Ebyen ale kote y ap dòmi? Kote y ap dòmi? Lè w di m ou kote y ap dòmi. E ou, kisa w ap vin di m la? Ou konnen sa w fè la? Kisa, kisa? Sa w fè la? Wi, m mete w dòmi. Granmoun kay la pa pa sa ke m tande. Anba pon y ap dòmi. Ebyen pou y al dòmi anba pon an, sa k genyen? M pa konnen si se ou granmoun kay la non, fè m konnen. Sa si leswa, sa si leswa te ye. Gade avan kilè. Si leswa te ka gen fanm sa nan men, gade, gade m byen kwè si leswa te ka gen fanm sa nan men. Si leswa pa t ka gen fanm sa nan men, li pa te ka gen mwen ake Tami. Li pa t ka gen Woz ake Tami. Cheri, m konnen m poko janm ka fin konprann bagay sa. Santi m pa moun la. Santi m pa moun. Se pa pase mwen. M tèlman anvi ti. Lè fini konnen ti dam sa soti menm. Wè tout moun la soti la pran min ti dam nan. Mwen nou pap jwenn yonn. Nou pat pou fè erè sa menm pou nou te deplase pou nou te kite yo non. Se nou pran tou le de. Se sa menm nou pat pou deplase. M pa konn sa pat moute nan tèt an menm. Ay pou rate sa man ba. Wè pwochèn fwa. tèt nou. Nenpòt moun. M ap fè yon misyon, nenpòt moun ki parèt la, l ap tou pase yon fwa. Dan, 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 dan. A bon, sa pa yon kou rate ankò menm. Demen maten m pa pran kò m fò non, sa fè. Ah, pa pale de sa, pitit. M tèlman santi m gen pwoblèm, men w ap pale m de kòmilfò. Men pa sèl kòmilfò m ta Si m ta yon koulè nan tèt m la menm, se si m pa moun la menm, se sa k ap ka fè m yon ti jan sanble. Si se pou m dòmi nan lari a, pou m jwenn li, m ap jwenn li. Ou vle di nan lari a? Lè mwen devan pòtay lakay m ap pran masè a. Non, w ap fè blag. M pa nan blag non. M tèlman santi m pa moun la, wè. Menm si w t ap pike m, ou pa p jwenn ti gout sa. Se pa pase. Oh, kòman w ye pitit? Kòman w ye? Gade kòman ou gwo, ou bèl wi. Manmi, kot Nana? Kouzin ou wi. Pitit, oh, pitit m kot Nana. Kot Nana? Chita pitit. Nana! Kot Nana? Manmi, kot Nana? Chita kot Nana. Ou te Non, kot Nana, kot Nana? M flanke Nana deyò. Kòman w met Nana deyò a? Kote Nana? Èske w te konn kenbe Nana pou m? Ban m Nana, manmi. Kòman w kenbe Nana? Nana koule san. Nana koule san, sa Nana. Youn nan nou ki, pyè nou ki kase? Manmi, Nana kouzin mwen ye. Kot Nana? Nana ki moun kote Nana? Pa di m kote Nana ye, silvouplè. Vin chita, vin chita. Non, mwen, kote Nana? Di m kote Nana ye anvan m ap chita. Vin chita, vin chita. Manmi, kote Nana? Vin chita. Èske w te konn kenbe Nana pou ou? Se sa m di w. Ou te konn kenbe Nana pou ou? E la Nana te vini, m te La Nana te vini. Sa di te vini. Lè Nana vini, mwen pye a Nana bande. Wi, Nana te resevwa yon kout wòch nan pye. Good non may panse epi atifi adje. Tout sa yo se mwen ki lakoz wi. Papa m konn pale m, manman m ap pale m. Manman ban m rele Neyemi. M gen espwa ke Bondye ap ban m yon kote pou m dòmi. Bondye ap ban m kay. Menm si m pa tout kote m pase, mwen fèmen kay yo mete m deyò. Yo, mè dòmi la ka bòfrè, bèlsè mete, mè dòmi la ka frè, bèlsè mete m deyò. M espere Bondye ap ban m yon kote pou m dòmi, Bondye ap ban m yon kay, Bondye ap ban m yon kay. Jezi. Alo? Kite pòt la ouvè pou ou. Neyemi? Ou lakay ou? Matant mwen mete m deyò. Imilyasyon pa lanfè non. Ah wi, ok, m mèt vin lakay ou. Ah wi, m sonje adrès la wi. Ebyen ok, m ap vini. Mwen pa dòmi lakay moun ankò vin ban m pou vin mete m deyò ankò non. M pa dòmi lakay moun. M pito pran bale m bale anba pou mwen, m pa dòmi lakay moun ankò pou vin mete m deyò. M anfèmye kay yo mete pou m dòmi anba pon menm si sa. M anfèmye kay, m pa ka peye kay yo mete m deyò. Men dòmi lakay frè yo mete m deyò. Kounye a pou m tounen dòmi lakay moun ankò. M pa prale. Ou mèt ale wi, mwen m pa prale. Manman, manman, ale non. Si gen lapli, ou konnen m si m mouye pye a, m pa fè tèt a kòman. M ap pral chache vye bagay m bale anba pon an. Mwen anba pon an twò bon pou mwen. Anba pon an. Nan, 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 Neyemi pa gen move jan, manman, nan ale, Neyemi pa fè M pa pral lakay moun. M pa pral lakay moun ankò. M pran twòp imilyasyon, m pran twòp desepsyon. Kounye a m ap rete tann pou Bondye ban m kay an. Pou Bondye ban m yon kay. An la, ap sèvi Bondye ap pote kay la. Bon, manman, nan ale non, m pa ka kanpe sou pye anpil. Nana, ou k fòse m ale, wi. Kòm di w m ap fè yon jou. E, e, manman m mete li deyò. Manmi, ou mete Nana deyò? Wi, m met Nana deyò menm. Non, manmi, ou pa ka fè yon bagay konsa menm. Manmi, kote Nana? Al chèche non. Ou pa granmoun vre? Al chèche mete nan kay la non. M met Nana deyò. Pou li son bon bagay li fè la. E kisa, e bon bagay li fè? Manmi, ou mete Nana deyò, pote pese a. M mete Nana deyò menm. Oh, paske mwen di konsa se mwen ki pote chay la, m pa dakò pou m pote chay la. Sa son manman kriminèl, manmi. Sa son manman kriminèl. Manmi! E papa m ki te met Nana la wi. Papa w ki te met Nana la. Wi, papa m ki te met Nana la. Sa m bay papa w regle pou mwen. E papa w chache la, la anfèmen lòt kay. Lè papa m vini pral gen zen. Ki zen sa? Manmi, ou mete Nana deyò. Kote yo ale? Met Nana deyò. Ki kote yo ale? M pa konnen, m pa konnen se anba pon yo dòmi, m pa konnen kote yo ye. M te jwenn pi ba. Wi, manman mete deyò, papa w double se kouzin nou wi. Ki lapès la non? Non. E pa vre. Manmi, kote Nana ye? Ki kote Nana ye? Tati, sa vle di mete deyò tout malad la? M mete deyò. Non. Non, fò m chèche Nana. Manmi, m chèche Nana wi. M chèche Nana. Li se bèlsè. Ale. Sa vle di si w mete deyò tout gason, li se pa bon. Ki kote w ap vin avèk mwen, antouka m met Nana deyò m fini. Avèk tou ka mete m deyò la tou wi. Kòman pou m mete w deyò a? Bon m renmen w pou m mete w deyò. Kòman pou m mete w deyò a? Manmi, m met pou valiz pou fè wout mwen tou. M pa. Non, mwen tankou se mwen mete deyò la, wi. Tankou se ou m mete deyò. Wi, manmi. Kòman se ou m mete deyò? Mwen se tati. M met Nana deyò. Antouka, m fin pale, pa fè tèt an cho. Epi tou m met Nana deyò, ok? M pa mete yo deyò, mete yo deyò. M met Nana deyò, si nou tout vle kite kay la ban m. M met Nana deyò. Wi, tou malad tati, oh. Oh, manmi. Ah, non. Alo? M anfòm, e ou menm kòman w ye? Anyen serye menm pitit, e ou menm? Lakay mwen? M pa lakay mwen non. M kanpe nan riyèl Sen Franswa, m ap tann ou la. Si w deja nan lari, vin kote m la. W ap vini? Ebyen oke, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Fè rapid wi. Dakò. Leyou! Oh, bonswa, kòman w ye la? M anfòm, e ou menm, kòman w ye? M pa menm la. Oh, sa k pase menm? Sa w regle? Anyen menm, e ou menm? Mwen menm. Oh, sa w gen plis konsa w ap pale yon jan bagay konsa? Pwoblèm m gen konsa. Bon, ki pwoblèm ou gen? Gen kote m kontan, gen kote m pa kontan. Sa k fè sa? M kontan paske papa m pati a. Sa fè m kontan men, m tèlman tris. Si papa m te la, m pa kwè tout bagay sa yo t ap fèt. Si papa m te la, tout bagay sa yo pa t ap fèt. Se paske papa m pa la ki fè tout bagay sa yo fèt. Manman m gen kè, li mete ni tati m deyò, ni kouzin m nan te ansanm avè m fwa pase a deyò. E poukisa li fè bagay sa yo la? Li jis voye ti dam nan, ti dam nan, depi lè li di ti dam nan l ap voye l, li di ke li fè yon move rèv, li pa prale. Lè m di moun nan ka fè yon move rèv, li pa prale, li di m pa ranse avè l. Epi, li voye ti dam nan kanmenm, ti dam nan resevwa kou. Malgre resevwa kou a, li blese nan pye, manman m pa pè, pa krent, li mete deyò kanmenm. E ou pa konn ki bò yo ye tou? M pa konn, m tèlman bezwen wè kouzin an, m pa wè yo, m pa konn kote yo. M tèlman santi m Fò w fè demach tou pou wè si w ka jwenn ki bò yo ye wi. M pa konnen kòman m ap fè jwenn ki bò yo ye menm. Manman w mal reflechi, akoz genlè akoz ke papa w soti genlè ki fè mete nou deyò, li mete yo deyò. M pa konprann manman m menm. Malgre ti dam nan blese nan pye, pye ap koule san, li mete deyò kanmenm. Oh, ya wi fè sa menm, li mal reflechi anpil. Ebyen, fò w chache wè kote yo ye, pou w ka pran nouvèl yo. Yo pa gen telefòn? Non. E Nana konn nimewo telefòn mwen an pa tèt. Si Bondye te ka fè rele m, m pa ka di ki kote moun yo ale, ki kote yo pa ale. Moun yo pa menm moun isit menm, m pa konn kote yo ale. Manman m mete yo deyò. Ebyen, chèche jwenn yo pou w ka pale ansanm avè yo, paske mwen, m pa apresye sa manman w fè a ditou, ditou, non. Chèche jwenn yo a se yon pwoblèm tou, paske m pa ka di w ki kote yo ale, paske m pa konn ki kote yo gen pou yo ale ankò. Sèl zanmi mwen gen yon, sèl kouzin mwen gen yon zanmi l, m pa konn kote zanmi l lan rete. Tèt chaje. M te ka gade kay zanmi l lan pou mwen. Ok, pase m t ap pase e n a wè, m a rele w pou m konnen si w jwenn yo. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Mwen menm yon moun m ap tann la, m ap tann yon apèl pou m al kote moun nan. Epi ou mèt ale, m ap fè ti kanpe la toujou. Dakò. Ok. Tèlman santi m gen pwoblèm la. Menm si w ta pike m, ou p ap jwenn ti gout san, m santi m gen pwoblèm. Ou ap pale de, ou ap pale pike, ou ka pa rive nan kote vin ye menm. Menm si w ta koupe tèt an, w ap jwenn ti gout san la. Ah monchè, mwen, se mwen k anvi, wi, se mwen menm k anvi, m tèlman swaf wi. Talè, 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 gen la, mwen, kès pa pwoblèm la. Oh, yon bèl anj wi. Kisa, e pe m ale. Ale. Wi, ki bò la? Ok, m ap vin kounya. Dakò. Kèt mesye, jan m antòg la menm. Ah, nan kisa m pran la? Fanm t ap mande epi yo son kidnaping ye men nou, fanm sa pa janm dakò. Kèt, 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 kèt. Ok, m konn ki plan m ap pase. M ap ba yon match. Tòg, bon, bon. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? M pa mal konsa, Jay. Non, m ap pale konsa. Pwoblèm m gen konsa. Ki pwoblèm? E pa manman m ki voye yon kouzin mwen achte yon bagay. Pandan yo rele m nan telefòn, vini, vini, m wè se yon kout wòch yo ba l nan figi l.